Sa k pase menn? Monchè, depi lòt jou m ap rele w menn m pa ka jwenn ou, sa k ap pase menn? Non, e pa pou lòt bagay menn. E pa yon ti dam m rankontre menn, men se yon dominikèn li ye, ke m ap pale ansanm avè l. Manzè di m yon mo, men m ap panse de mo a menn, m pa janm ka wè sa sa vle di menn. Ya. Pou sa m panse l ye a menm m pa kwè e sa l ye. Ou konnen w pale espanyòl anpil menn. Ya, lè w vini epi pou w ka di m sa menn. M ap tann ou devan anba ti pye bwa a menn. Ya, sou ti plas la la ou mèt vini epi pou w ka esplike m sa sa vle di menn. Ya, m ap tann ou brother. Ah, epi ok patnè m, pa gen danje non menn. M ap rive sou ou menn. Pa gen pwoblèm. Yo, patnè m. Bon patwon. Acho. Acho menn. Pa gen kontwòl ou non menn. Depi lè w di m ap rele w menn m pa ka jwenn ou. Sa k pase menn? Monchè ou konnen menn, nou koze solo menn, sa cho. Apa nou la silans. Monchè, bon poukisa m rele w la menn? Se yon ti dam m kwaze la menn, manzè se yon dominikèn li ye menn. An kounya w nan pay dominikèn menn? Ou konnen fò w fè tout men ou konnen m pa pale lang la, e sa k ban m pwoblèm nan. Kounya la ou konnen ou plis pale dominikèn menn, epi ou la lontan menn bagay sa yo. Kounya la m rele w, manzè di m yon mo menn. M ap panse de mo a. Mo a boulvèse w. Ou konn tande boulvèse menn, men m pa ka konprann sa mo a vle di menn. Kounya e pa lòt bagay menn. Kounya m ap pale ansanm a manzè, epi m wè l nèke gade m konsa, epi li di m konsa, Mire basulo que no habla conmigo. Pero m ap panse de sa menn, m pa ka konn sa sa vle di menn. Ah, konsa l di w, mire basulo no habla conmigo. Non, baz, bon m di w. Mo sa, ou menm ou panse se yon bon mo? Wi, m panse se di l di m on ti jan twò ba bagay sa yo, men ba li renmen m kanmenm menn. Pase basou la, m panse yon ti jan twò ba, m twò ba pou li menn. Yo, ou wè mo sa l di w la? Si w te chache konn mo sa, ou pa t ap janm tanke wè dominiken nan wout ni pou w rele l ni pou w pale ansanm avè l. Kisa? Kòmsi se yon mo grav li ye menn? Ya, bro. Kisa w konnen l di w? Li di w fatra wi, tanke pa egzanp, ou wè bwat poubèl sa menm, ki plen fatra, e sa l vle di w wi, li di e fatra w ye, piga w pale ansanm avè l, basoul ou ye. Ki kaka menn? Ah monchè, kounya la ou tou ap panse oh fanm nan renmen w, ou konn se yon bobo? Fè krazòt mwen, depi m jwenn manzè m ap fann li a kalòt mwen. Eh? M ap fann li a kalòt, bon m di w. Bon ou mouri, ou mouri. Bon m ap mouri ankò. E pa Ayiti w ye la non, isit wi nan Repiblik Dominiken w ye wi menn. Sa k ap gen, sa m ap gen. Ey isit frè m yo pa bat fanm non menn. Ou wè depi ou leve men w sou fi, gon bagay ki rele 911. Se 911 sa k ap vin pran w baz. Y ap mete w nan prizon pou atè, w ap pran prizon pou ou pa chape granmoun nan. Krazòt mwen, m pran mo a, m pran mo a nèt. Non, non, basoul yo di w papa, basoul, pa janm met sa nan tèt ou tande papa. Tande, tande, men m ap tou respekte dominiken. Pa gen cho non.